Sa pa t anyen pou mwen, bebe. Se yon eladò m ta pral achte avè l. Kòman? Wi. Yon ti krèm m ta pral achte a ti gason an. Ok, li kite w kounya, ou vini an, wi? Kòman bon pa t anyen mwen kite m? Ok, m di w, li twò ta. Mwen gon moun nan vi m. Kisa? Mwen gon moun nan vi m. Ou gentan gon, ou pa t renmen m vre Dawon? Bon, ou ka di sa w vle. Bay. Dawon gon moun nan vi l? Oh. Jiskilè Dawon a kwè m Jezi? Jiskilè kounya m tande l gon moun nan vi l? Ki moun sa Jezi? Ki moun sa? M ap rete la. Bonswa. Bonswa. Men mwen wi. Men ou. Konsa ou jis pa toujou di men ou? Talè m ap vin resite powèm. Sa vle di ou fache avè m vre wi? An, pou sa w rele m? Wi, pou sa m rele w. Paske m bezwen byen avè w pou sa. Gregi ret nan wòl ou tande. Ou pa al di Dawonn sa, ou poko al di Dawonn m fache avè w paske ou t al lakay li a? Oh, poukisa? Bon, se ou ki madanm mwen, se ou menm ki enpòtan mwen. Dawonn pa enpòtan mwen. Jiskaprezan. M konn sa. M pa wè m bezwen di. Bebe, èske w pa padone m? M pa kwè m ap fè sa. Poukisa? Sa pa nan lide m tou. Paske m pa anvi sa, si m te anvi sa, m t ap gentan fè sa. Depi aprè a, cheri, m pa manje non bebe. M ap domine. Twòp fim ou gade, li pa manje. Wi, m ap domine cheri. Konbyen jou gen ou pa manje? Bèl ti mesaj yo, m pa jwenn yo. Men e sèl mwen ki nan kontak ou. Lòt moun pa enpòtan mwen cheri. Bon mwen wè jan m ye la, depi m leve sou kabann m pa manje m gentan prèske mouri. Ebyen ok. Dja, sa w t ap di m sèlman? Fò m al wè mari m jodi an wi, paske m anvi dòmi avè l lakay li jodi an. M santi m raz la. Ban m rele Dawonn m al lakay li. Genlè Dawonn ki vin wè m la. Antre non! Bonswa pitit. Kòman w ye la? M anfòm. M pa tande w byen non, m di m anfòm pitit. M la. M mèt vin chita, vin non sè. Pwoblèm, pwoblèm Julie, pwoblèm. Pati m ta pral pati wi, pale cho sè m pa gen tan pale cho. Sa w gen la menm? Kòman w fè pa gen tan? Bon yo di m ou pa gen zanmi, kòman w fè pa gen tan? Mwen gen apèl wi sè. Ki moun sa? Ah, pitit m ap pa pi serye pitit. Oh m pa ka pa gen tan. Ou te di ou pa gen zanmi se kòman ou gen nouvo zanmi w pa prezante m yo? Non pitit, m gen randevou m travay. Julie m gen pwoblèm. Avè w konsa k rive m pitit. M al kay Dawonn, Dawonn fè nenpòt sa. Ou pa wè m pa gen pwoblèm, ou pa wè m pa nan yon Dawonn. M te di w lè m te poko travay la se de moun m konnen. Se Dawonn avèk manman m m ap viv isi. Kiyès ou konnen, kiyès ou konnen aprè Èske ou konnen se kle pwoblèm mwen ye? Bon, bon, talè, èske se kle pwoblèm mwen ye? W ap fè m pale tenten sou moun. Èske ou konnen se kle pwoblèm mwen ye? M lakay mwen byen pwòp, m ap regle afè m, m pral wè yon moun, m pral regle afè djòb mwen, afè travay mwen. Ou vin la w ap esplike m pwoblèm ou. Se pwoblèm ou bezwen vin met sou pwoblèm mwen? Chak jou m ap ba w konsèy, m ba w konsèy maten, m di w kite bouda nèg la an repo l. M ba w konsèy a midi kite, ou ret la nan bouda l. Bon si se fòt ou wi, se fòt ou fè Dawonn kite avè m jounen jodi a wi, ou bliye. Ou vle m al touye tèt mwen paske l kite w? Kòman w pale avè m konsa a? Padon, m gon move pwen santi. Padon, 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 padon. Ok, nan kisa w vle m ede w? Di m kisa m ap ede w. Non, fè m M pa, m pa, si m te rekonèt ti gason, m te ka al pale avè l pou m pa rekonèt li. M pa rekonèt li mwen menm. Non, pa pale avè m konsa pitit. Sa k pase w menm? Padon, m gon move presantiman, m santi m gon bagay ki pral rive m. M pa santi m byen menm, m pa santi m nan po m. Ou pa konn konsa? Wi, men e pa avè m ou ta pale mal. Ou te di m se sèl zanmi w gen nan Chili apre mwen pa gen ankò. Epi tout pwoblèm m gen mwen di m rakonte. M pa gen zanmi sè m, m pa gen zanmi. Nou tout se menm, m pa gen zanmi. Nou tout se menm, menm douyouda tout pendoup la, jan moun yo konn di a. Sa k pase w konsa? Oh, Julie m te konnen ou anfòm? Ou ap pale avè m fòman menm tou? Kisa w, nan kisa m ka ede w? Di m kisa m ede w. Men m te di w deja wi sè m. Si m te konn nimewo ti gason an, si m te rekonèt li, m ta pale avè l pou ou? Men pa pale avè m konsa Julie, ou fè m pè wi men, ou pa t konn konsa. Kisa w vle m fè pou ou? Non, m ta renmen w kòmsi w ban m yon konsèy ankò pou w wè si l ap mache. Konsèy mwen ka ba ou cheri, kite nèg la. Bon e nimewo a m t ap ba ou, m te Non, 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 sè m, ou mèt ale, ou mèt ale, m pral sòti, ou mèt ale sè m, ale, ale, m pral sòti. Ale, ale, ale. Konsa menm. Ale, ale, prese, sè m pral sòti. W a vin lakay mwen yon lòt jou. Anben ok, w a rele m. Ok. Chaje. Genlè fò m touye fi sa wi. Genlè fò m touye l. Li fè lavi m enposib. Kounye a si Dawonn vin jwenn li la. E kwè nan zen tifi a bezwen mete m wi. M genlè ap touye l wi. M ap fè yon fen avè l. Paske li fè lavi oh. Yon moun pa ka soumoun konsa. W vin lakay mwen tout lasent jounen. Oh oh. Ou pa t konn si nèg te bon. E mwen ki di w ti Sina. Nèg sa e mwen l ye sè m. Non fi a. Oh oh gad yon kaka. Fi a nève m. M al kot mari m, ban m al met rad sou mwen. Oh, gade de moun lòt bò a, yo sanble de Ayisyen. Ban m al mande yon enfòmasyon. Petèt m a jwenn kay tifi a. Excuse me, s'il te plaît. Ok, m padone w. M pa padone w, di m padone w? Tu vois, m padone w. Kounye a ou ka sispann a bagay sa? Bonsoir. Bonsoir madame. Bonsoir madame. Kòman ou ye? Très bien. M anfòm wi. Mwen fè yon moun m bezwen nan zòn nan la, m pa vrèman konn kote l rete non, men m ap mande l enfòmasyon kanmenm, m pa konn si l ap ka ban m enfòmasyon an. Kanmenm. Ou ka jwenn li, di m. Yon demwazèl ki rele Julie m bezwen. Julie, Julie. Kòm gen plizyè Julie. M pa konnen gen youn zanmi. Yon demwazèl nwa, li sexy, li toujou mete cheve long. Èske se de moun sa w ap pale? Ah wi, e li menm. E li menm? Li menm. E li menm? Wi, li menm. Li menm ki voye w? Non, kòman li voye m nan? Non, m t ap di w, di l konsa, si l bezwen m mache sou mwen pou kò l. Kòman sa cheri? Se bezwen m bezwen demwazèl la wi. Epi e mwen w vin mande pou li. M pa zanmi fi a non mwen menm. Non, m jis ap pase, m wè nou chita la, m mande nou eksplikasyon. Ou kwè e pase w ap pase? Sa k gen pa menm nou menm? Wi, pase m ap pase. M bezwen, m tèlman bezwen tifi sa. Bebe, e pa demwazèl ou te bat la? Li menm menm wi, li menm wi, gèlè e li e menm yo menm nan. Ah bon? Ou te bat manmzèl? M tèlman bezwen manmzèl la, m bezwen manmzèl pou m manje l avè dan m. Oh, se gwo koze. Wi, a dan m m ap dechire manmzèl, tèlman m bezwen manmzèl. Sa grave. M aprann, e manmzèl ki tiye, manmzèl tiye 3 pitit fi m. Oh, lè fini ou bezwen l ankò? M bezwen manzè pou m wè l a je m menm, paske se a dan m pou m manje. M wè kiyès, m wè kiyès. Lè w di 3 pitit fi, ou vle pale de kiyès? Paske m gen 2 ti. Esmeralda. Talè, talè, ou pa menm bezwen pale, ou pa menm bezwen pale. E mwen ki t ap veye timoun sa yo. Lè Lova mouri, se mwen ki te responsab Esmeralda a Sofia. Sa w di m la? Wi, e mwen ki te responsab timoun sa yo. E mwen ki t ap veye timoun yo. Wi, e mwen ki t ap. Kòman w di Julie? Ou pa konnen si e Sofia ki tiye. Julie manje toule 3 pitit mwen yo. Non, e pa li menm, e pa konsa a. E pa paske m pa zanmi moun nan, w ap fin fè manti sou mwen. Avan m vin la cheri, m fè sòti. Soti? Wi, m fè sòti. M sezi. Julie manje toule 3 timoun yo. Julie mennen mennaj Lova kay ougan. Yo di l se Sofia ki touye Lova wi. Se pa li sa k mennen lanmò Smeralda wi. Avèk tout Sofia. Sofia touye tèt li pou granmesi. Timoun yo mouri pou granmesi. Madanm. M sezi. Li tiye 3 pitit madanm. Ou bezwen l? Wi, m bezwen l. Fò m wè Julie sa. M poko janm sezi konsa. M poko janm sezi konsa. Ou wè menm ke Dawon sou moun li ye, l ap manke m dega fò m ba l, fò m ba l nuit sa. Madanm. M poko janm sezi konsa. Ey, fi sa se yon sòsyè, fi sa. Ti gason ki te renmen a Lova vin gen yon lòt mennaj. Li voye m al touye l wi. Epi mawozo a menm m al di sa genlè tèlman damou fanm nan, li pa kwè l. Ou pa janm konnen, li gen dwa fè yon bagay pou l pa wè, paske imajine w pou yon fanm manje timoun yo konsa devan je nèg la. Ou konn sa n ap fè k ap pi bon, ou konn sa n ap fè k ap pi bon. Nou pa pral kot manzè avan non, nou pral kote ti gason avan. Ok. Kounya lè sa kòmsi manzè ap vin pa gen moun ou konnen la, misye ap toujou defann li si se ou k al kote l konsa, epi tou tifi sa ou pa konn sa k dèyè l, li ka menm touye w menm. Touye? Nou pral kot mennaj li avan. M al di sa. Men ki kòman n ap fè sa la? M pral kot, m konn kay misye, m konn kay misye. W ap mennen m ale kounya la? M pral mennen l kay Dawonn, sa w di? Non, non, m pa dakò. Kite l mennen m non cheri. Non, m pa dakò. A, ou wè, ou wè, ou wè Julie kot timoun yo mouri. E se mwen ki t ap veye timoun yo. Gade jan m te alèz a Smeralda. Enben ok, ban m nimewo telefòn ou cheri. Ban m met nimewo m nan pou ou pito. Mete nimewo w la pitit pou n pale. Jan m bezwen wè Julie sa. Gade wè, byen kontan. Ou mèt rele m. Julie koz timoun yo mouri pou granmesi. M ap rele w cheri, m ap rele w, pa gen pwoblèm. Ou pa di m non kòman, m ap mete manman Lova, pa gen pwoblèm. Ok cheri, pa gen pwoblèm, m ale. Enben ok, yon lòt fwa. Dakò madanm. An, Julie fin manje pitit fi a, epi l di, e Sofia, gade jan Sofia mouri pou granmesi, gade jan nou kondane timoun yo. Epi tou di m pinga m al di sa. Eh bebe, pa foure bouch nou bagay konsa. Apa m pa foure bouch mwen, Julie pa ka fè m yon mèrd. Ok bebe. An, Julie pa ka fè m anyen. M pap di w bebe. Oh, sa e pa Dawonn? Kèt man. M ta al kot misye la. Pa vle misye ban m kou ankò. Gad on kaka. M ap reziye m kanmenm wi. Yo frè sa k gen la menm? Alo, m pa vin sou goumen non frè. Se tou sou goumen men. Sa w gen menm? M bezwen pou n pale. Sa k gen pale non? A monchè, n ap chita pou n pale men e de gason nou ye monchè. Sa l di? A yo, avè w reyaji mal wi men. Kaka mesye. An poutèt kounya m pa frape nan figi w la m reyaji mal? A monchè men nou pran yon kou pou granmesi. Sa e pou granmesi an? Sa k te pou al pran madanm moun? Valè fanm ki gen nan peyi a. Yo! Ti dam nan pa anyen mwen non frè. Chet baz, m bay, m bo fanm nan wi baz, m bay vag wi frè. M pa tèt frèt wi. Ou panse si fanm nan te yon bagay mwen m tap janm vin pale avè w la men. Men pou mwen l on bagay. Yo, se yon bagay m ta pral achte men, li jis kenbe menm epi w parèt ou fout mwen yon gwo kout pwen nan lestomak mwen men. Baz ou kwè si m te bon kot mwen tap la toujou? Ah monchè men ou touye m wi. Ou touye m wi frè. Fanm nan pa anyen mwen non. Li pa anyen ah monchè gade. E de gason li ye m pa ka ba w manti pou m di w m renmen a fanm nan monchè. Frè, ou konn sa k pase? Ban m vag. Baz, ou ka tande m tou menn. Si m pale avè w, ou ka tande m monchè. Sa vle di depi lè w pa janm pale avè l. M te fèmen pòt la nan figi ti bouzen w lan. Yo al di w sa? Ti bouzen m, li pa ti bouzen m non men. Li pa renmen mwen. Baz, ou pwoteje l byen vre, ou trete l byen. Ah monchè. Ou wè l fini baz. Li fini, ou trete l byen. Yo. Felisitasyon. Depi lè w ban m kwa m pa janm pale avè l ankò. Baz, pa bat pou bat pou an lonje mwen non men la se depi w touche m ap tape w. Ah monchè. Non, si w ap ban m kwa, w ap ban m pou san rezon monchè. Ah men depi w touche m m ap tape w men. Sa frekan w ye depi w touche m m ap tape w. Gade. Se o. Yo, li pa anyen mwen men, li pa anyen mwen. E sa fè pou mwen non bagay. Ah monchè, kòm m pale avè w frè, ou pa tande m. Baz, pran swen madanm ou man. Ou tande jan Roody Woodboy te di, pran swen li, je pran swen l baz. E pa Roody Woodboy n ap fè la baz. Kòm e lè w ye, m di w fanm nan pa fanm mwen menm, w ap wè ke l pa fanm. Li pa anyen mwen e wè m. Brother, mwen gen madanm mwen kounya baz li pa enterese m. Ou tande sa m di w la? Enterese. Sa w ap di an pa gade m. Sa w ap di an pa enterese m. Brother leve anvan m kase tèt ou oswa kite m tou ba w la. Ok baz mwen. Lè nèg tèt nèg di vre mesye oh. Konsa w pa la yon nèg li pa ka tande w men. Bay misye vag wi. Bon wè mwen chèche la fòm jwenn kay sa jodia la. Humm 16 15 ok se la ok. Bonswa. Bonswa. M kapab ede w? Wi, si w ka ede m.